90% moun k ap poste videyo sou Facebook pa konn sa m pral di w lan la. Kreyasyon kontni pa yon jwèt, se yon konpetans ke l ye. Si w ap kreye kontni sou Facebook sèlman pou kapab viral ou dimwens objektif ou deja klè se pou fè lajan, m garanti w ke w ap bouke, ou p ap kontinye. Imajine w, w ap wè gen moun, gen anpil moun ki te cho sou Facebook nan kreye kontni, yo bezwen viral, yo bezwen fè lajan, epi yon mwa, 2 mwa, 3 mwa pase, w ap wè moun sa yo dekouraje, yo pa kontinye, yo bouke. Paske se pa yon konpetans ke yo te genyen vrèman, se jis yo vle viral epi yo vle fè lajan. Donk, yo rive nan wout, ou pa tande yo ankò, yo pa poste, yo pa fè videyo, yo bouke paske yo te mal pati. Men si ou wè li tankou yon wout pou kapab bati yon vizyon, pataje valè w, epi konstwi non w, pou kapab fè non w, ebyen m garanti w sa l ap chanje lavi w. Donk mwen vin di w pa tann, kòmanse kreye, bati yon odyans. Piti kou l ye, menm si w pa gen anpil followers, pa kouri al dèyè viral, men pito konstwi yon vizyon. Donk se objektif mwen, se jan pataje jan de videyo sa ansanm avèk nou, pou ou menm, sitou ou menm ki se yon kreyatè kontni, ki ta vle grandi e pi devan pou ale monetize paj ou. Donk, pataje videyo sa, abòne si poko fè sa, epi n ap kwaze ankò nan lòt videyo. Bye bye tout moun, a la pwochèn.